Aprè yon long pakou nou sot fè nan Bib la pou montre w kisa anlèvman legliz la ye, ki lè li va fèt, ki jan li va fèt e menm ki kote kretyen yo gen pou yo ale, ebyen nou fini pa konprann ke sa plis ke yon evidans ke doktrin anlèvman legliz la se yon doktrin fondamantal dan la Bib. Deja, nou te wè se Jezi menm ki te fè pwomès pou reyalize evenman sa a. Mentenan, gwo kesyon ke sètènman w ap poze tèt ou se poukisa legliz la dwe ale nan syèl? Poukisa anlèvman legliz la dwe fèt? Ebyen, se kesyon sa nou pral reponn pou jodi a nan seri emisyon sa ki entitile Eschatologie, comprendre les événements de la fin des temps. Bonjour, bonswa tout moun. Mwen se Roldy Telasco. Kijan nou ye? Mwen bò kote pa m jan w konnen deja, n ap beni nan non Jezi. Ouvè kè kite Bondye beni. Lè nou mande poukisa legliz la va anlve, nou vle di nan ki objektif, en vue de quoi? Enben, jodi a kite m soulinye 3 rezon pou ou ki fè ke legliz la dwe anlve. Dabò, pou glorifikasyon moun sove yo. Answit, pou maryaj Ti Mouton an ak legliz la. E anfen, pou rachte yo ka resevwa rekonpans. Nou pati. 1, pou glorifikasyon moun sove yo. Akoz peche nou, tout moun pèdi, Women 3, 23 di, Tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. E Women 6, 23, Le salaire du péché, c'est la mort. Sepandan, Jezi te vin rachte e bay a moun sa yo ki kwè nan li e ki resevwa l kòm Sovè e Senyè, lavi etènèl. Se yon travay ki kòmanse epi k ap kontinye jouk li pran bout li nan redanmsyon final la. Wi, anlèvman legliz la va fèt pou glorifikasyon moun sove yo. Kite m eksplike w sa mye avèk twa evidans biblik. Dabò, legliz gen apèl pou li glorifye. Bondye rele nou pou nou glorifye. E nan Women 8, vèsè 30, li di, Et ceux qu'il a prédestinés, il les a aussi appelés. Et ceux qu'il a appelés, il les a aussi justifiés. Et ceux qu'il a justifiés, il les a aussi glorifiés. Donk, Dye rele nou pou n vin bon nèt e pou leve nou apre nou fin rabese nan eprèv latè. Answit, nou va resevwa yon kò laglwa. Jou anlèvman legliz la, ni mò an Kris yo, ni vivan an Kris yo va gon kò laglwa, menm kò sa Kris te genyen lè l te resisite a. Donk, yon kò k ap ka travèse miray, yon kò k ap kab anlve san zèl. O yès, nou va gon kò ki p ap ka ni malad, ni pouri, ni mouri. Yon kò ki va briye pou tout tan. Anfen, Jezi va sove nou nètale. Se vre, Jezikri te travèse tabènak selès la pou l ofri sakrifis tèt li pou peche nou yn fwa pou tout, men nou remake gen twa dimansyon oubyen aspè sali oubyen delivrans sa ke Kris ban nou. Premyèman, le salut posisyonèl ki pote non jistifikasyon. Depi jou yon moun aksepte Jezi kòm Sovè ak Senyè li pa lafwa li nan li, li kite pozisyon koupab li a pou li vin an Kris ki sove l de la pèn di peche. Li imedyatman jistifye devan Dye, Bondye deklare l jis. Étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. Sepandan, sa pa kanpe la. Nan Kris, kwayan an kontinye dezyèm dimansyon sali a ki rele le salut progressif ou pratik. Li pote non sanktifikasyon. Se yon pwosesis k ap kontinye toutolon lavi kretyen an sou latè, kote pa mwayen Sentespri ki rann nou chak jou pi plis sanble ak Kris, nou vin gen mwayen pou nou kouri pou peche. Donk, nou antren d'être sauvés de la puissance du péché. Anfen, nou gen pou nou rive nan sali pafè ou final la lè Kris va vin chèche legliz li. Yo rele sa la glorifikasyon, kote nou kwayan yo nou va sove de la présence du péché. Donk, lè anlèvman legliz lan, Jezi va sove nou nètale. Sali oubyen delivrans nou an, li va konplè, pafè, definitif, total, toulongsaye. Paske nou p ap ka peche ankò, nou va sove de la présence du péché. E Apokalips 21 vèsè 4 la di de Jezi, Il essuiera toutes larmes de leurs yeux, la mort ne sera plus, il n'y aura plus ni deuil, ni cri, ni douleur. Mentnan, ann al gade dezyèm rezon ki fè ke legliz la dwe anlve a. Alelouya! Alelouya! Mwen pa ka eksplike jan palè syèl la ye, men m konnen lè m rive, mwen p ap yon etranje. Ak yon souri Jezi va di mwen byenvini. 2, pou maryaj Ti Mouton an. Nou va konprann mouvman anlèvman legliz la ki pral ateri dans les noces de l'Agneau, se lè nou refere nou a kilti jwiv la oubyen a tradisyon Bib la kote maryaj te konn fèt an 4 etap. E toule 4 etap sa yo respekte nan les noces de l'Agneau, maryaj Ti Mouton an. 1, Fiyansay yo. Lè pou yon jenòm jwif te marye, papa a te pran inisyativ pou l chèche yon jèn fi vyèj pou pitit gason l. Pa egzanp, Abraram te fè chèche yon jèn fi pou Izaak, pitit li. Oubyen, se jèn gason an menm ki ale kay jèn fi a. Seremoni sa a rele ann ebre kidouchin, donk li peye dòt la oubyen mohar la, ki se yon sòm lajan oubyen yon kado ke mari a oubyen fanmi mari a bay fanmi jèn fi a pou moutre se pa jwèt k ap fèt. Avèk letan, mohar la oubyen dòt la te vin ranplase pa yon senp kontra ekri ki rele ketouba, kote jèn gason an fè pwomès a jèn fi a. E se pandan seremoni kidouchin nan oubyen fiyansay la ke jèn gason an bay jèn fi a yon ano oubyen yon bag ki jeneralman an or e ki senbolize inite yo, se yon avalwa, asirans oubyen garanti jèn gason sa a bay pou li tounen vin marye definitivman ak jèn fi a. An efè, jèn fi a vin ofisyèlman konsakre pou jèn gason an. Sepandan, yo oblije tann yon lane pou yo viv nan kay ansanm. Se konsa, Bondye chèche moun nan mond lan pou mete yo apa pou li. E Jezi vini menm tankou jenòm lan vin koze ak limanite pou fòme legliz li ki vin fiyanse l. Konsa, Jezi peye pri dòt la avèk san li, kote li mouri alakwa, e legliz aksepte fè yon sèl ak Kris atravè alyans tounèf sa a. Konsa, Jezi bay legliz la Lesentespri kòm ano, avalwa oubyen garanti ke l ap tounen vin marye definitivman ak li. Efezyen 1, 14 di, Sentespri se avalwa ki garanti n ap jwenn tout sa Bondye gen pou nou kòm eritaj. Alafen, legliz est mise à part pour Christ. Pòl di legliz de Korent, Car je suis jaloux de vous d'une jalousie de Dieu, parce que je vous ai fiancés à un seul époux pour vous présenter à Christ comme une vierge pure. Ann pran dezyèm etap maryaj jwif la. Preparasyon maryaj la. Aprè seremoni fiyansay la ki se Kiddushin nan, jenòm nan tounen lakay papa l pou l al prepare kay maryaj la pandan yon lane, san li pa janm kontre ak jèn fi an. Pandan tan sa a, jèn fi an rete lakay li, l ap prepare tèt li, l ap prepare rad nòs la. Se konsa tou, tankou jenòm nan, Jezi tounen lakay Papa l pou l al prepare yon plas nan syèl la pou nou. Pandan tan sa a, legliz ap prepare l nan sanktifikasyon, l ap lave l nan dlo pawòl Bondye a, pou li ka parèt nan tout bèl pouvwa li, byen pwòp, san okenn defo, ni okenn tach, ni okenn pli, ni okenn mank. Wi, legliz la dwe ranpli ak Sentespri, e abiman li dwe genyen se rad blan fen len ki se bon zèv yo. Twazyèm etap, seremoni maryaj la. Nou rive nan etap sa a ke Jwif yo rele Niswin, kote ke jenn gason an oubyen epou a, li rekite kay papa l kounye a pou l pran wout pou l al chèche jenn fi a. Men pa bliye, jenn fi a pa konnen jou egzak li gen pou l rive a. Sof ke se nan aswè oubyen lannwit sa konn fèt le pli souvan. Konsa, jenn fi an dwe rete toujou prè, toujou kite lanp li limen e toujou ap veye. E se pandan ke jenn gason an nan wout, yo anonse jenn fi a ke mesye marye a vin chèche l. Ebyen, jenn fi a kite kay paran l pou l al kontre nan wout jenn gason sa a. Se konsa, yo pran wout la pou yo tounen ansanm e pou y al antre nan Houpa, tèm ke Jwif yo itilize pou pale de kay sa a ke jenn gason t al prepare a, kote yo pral viv ansanm, kote maryaj la dwe konsome pou inyon an konplèt. Se menm jan an, Jezi gen pou l kite kay Papa l pou l tounen vin chèche legliz la dan lèzè. Sof ke legliz la, li pa konnen ni ki jou ni ki lè egzak, men li kapab detekte epòk la atravè siy yo. Wi, lè jou sa va rive, Senyè Jezi menm li va desann dan lèzè, e vwa yon akanj oubyen yon chèf zanj mete ak son dènye twonpèt la va anonse sa. Legliz va anlve ale kontre Senyè Jezi sou nyaj yo. Yo va ale nan syèl, dan laglwa, pou maryaj Ti Mouton an, pou inyon konplèt e etènèl ant Legliz ak Kris. Dènye etap la, resepsyon oubyen fèt maryaj la. Resepsyon nòs la te enpòtan anpil nan kilti jwif la. Se avèk li seremoni maryaj la te fini e li te dire tout 7 jou lindemyèl la. Lè tout bagay fini, mesye marye a li soti nan chanm lan ak madanm li e li wete vwal la pou tout moun ka wè bote madanm li. Se konsa, legliz dwe pase 7 lane nan syèl la ak Kris. Nan resepsyon selès sa ki va fèt pandan 7 lane tribilasyon sa sou latè, nou va manje manje Senyè a jan Jezi te pwomèt sa. E nou va manje lamann kache a. E apre 7 lane sa yo, Jezi va fè bon tounen li an sou latè kote li va vin ak legliz pou montre tout moun bote ak laglwa legliz la. An verite, gen bagay moun ki p ap anlve yo pral rate. Annonce de mariage. Il y a promesse de mariage entre Jésus-Christ, le Seigneur, Fils unique et légitime de Yahvé, le Père créateur, âgé de l'éternité, profession, avocat, sauveur, intercesseur. Identifié au numéro 1 infini, car il est en tout le premier et le seul qui peut sauver. Né physiquement à Bethléem, en Judée, et domicilié à la droite du Père. Et de mademoiselle l'Église universelle, l'Église universelle. Âgée de 2000 ans environ, profession, ambassadrice des cieux et missionnaire dans le monde. Née à Jérusalem le jour de la Pentecôte et domiciliée encore sur la terre. Si quelqu'un connaît une cause ou un empêchement légal à l'union de ces deux personnes, il lui est conseillé de se taire, car Christ a parfaitement payé la rançon de l'Église par son propre sang. Dayè, vle pa vle, wè pa wè, dakò pa dakò, Jezi ap retounen. C'est ici une énième publication. Le mariage sera célébré au ciel, au milieu des louanges des anges, très bientôt. Fait au ciel depuis l'éternité. Pasteur, l'Éternel des armées, celui qui ne ment point. 3, pou resevwa rekonpans. Bondye pa rele kwayan yo pou yo sèlman sove, men tou pou yo goumen jouk yo genyen batay la, batay kont peche, lachè, batay kont fòs fènwa, batay kont lemonn. E Bondye dispoze rekonpans pou moun ki venkè yo. Annefè, lè w resevwa yon bagay gratitman, se yon gras, yon don, yon favè. Ou pa t travay pou li, yo jis ba ou l. Sepandan, yon bagay ou merite, donk ou travay pou li, se yon salè, se yon merit, se yon rekonpans. Pa egzanp, lavi etènèl, se yon kado, se yon gras. Ou pa travay pou li, ou pa te ka travay pou li tou. Ou jis resevwa l pa lafwa. Sepandan, Bondye rezève rekonpans nan syèl la pou moun ki sove yo, pou moun ki goumen jouk yo genyen batay la. Annou gade nan yon premye tan ki bò nou va resevwa rekonpans sa yo e nan yon segon tan ki kalite rekonpans sa yo ke nou va resevwa. 1, Lye rekonpans yo. Nan 2 Korentyen 5, 10, Pòl di nou, Car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ, afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aura fait étant dans son corps. Mo grèk ki itilize pou tribinal Kris la se bema. Li literalman vle di estrad, tribin, syèj. Yo konn itilize mo bema sa a pou pale de podyòm kote yo resevwa atlèt ki konn fin byen kouri pou rekonpanse yo. Ebyen, apot Pòl itilize menm tèm sa pou pale de espas kote rachte yo pral resevwa rekonpans nan syèl la. An efè, li p ap yon lye de jijman dè kwayan, kote petèt pou yo ta al deside èske nou pral nan lanfè oubyen pou n ta ret nan syèl. Non! Nan Jan 5, 24, li di ke kwayan deja jije a la kwa. Nan Women 8, premye, li di, Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Wi, bema oubyen tribinal Kris la, li senpleman yon lye de jijman dè zèv. Donk, Jezi va mete aklè kalite sèvis kwayan yo te bay nan kad ministè yo, kijan yo te itilize don ak talan Bondye te ba yo, e konpòtman yo te genyen pandan pèlerinaj yo sou latè. 1 Korentyen 3, 13 di, Et le feu éprouvera ce qu'est l'œuvre de chacun. E se egzakteman nan sekans sa li pale de sove kòm atravè le feu a. Sa vle di se yon moun ki sove san li pa jwenn kouwòn. Se yon moun ki sove tankou yon moun ki chape pandan kay li ap boule, li gentan chape san l pa sove anyen. Mentenan, m ta renmen w note diferans ki genyen ant tribinal de Christ epi jijman du grand trône blanc. Jijman tribinal Kris la va fèt apre anlèvman legliz la nan syèl la. Se pou kwayan yo sèlman. Li baze sou zèv yo te fè pou yo ka jwenn rekonpans ou pa. Tandike jijman gran twòn blan an va fèt apre milenyòm nan. Se an kèlke sòt pou non-kwayan yo enkonvèti yo sèlman. Li baze sou peche yo, enkredilite yo pou yo ka kondane nan lanfè etènèl. Ann tounen nan Bema ki se tribinal Kris la pou n kapab gade ki kalite rekonpans ke kwayan yo va jwenn apre tès yo fè sou zèv yo. 2, Kalite rekonpans yo. Gen de kalite rekonpans ke nou dekouvri nan Bib la e ke kwayan yo va jwenn lè yo rive nan syèl la e ke mwen menm mwen rele kouwòn selès e honneur des vainqueurs. Premyèman, kouwòn selès. Gen yon kalite kouwòn fizik ke dan lantikite moun ki te konn goumen jouk yo genyen lagè oubyen yon disiplin spòtiv te konn resevwa. An grèk yo rele li Stephanos, ki dezinye yon kouwòn de viktwa, yon rekonpans onorifik yo te konn remèt a venkè yo, pa egzanp, jan nou di nan konpetisyon spòtiv, tankou nan Je zolenpik, epi ak sòlda kouraje oubyen sitwayen ki rann Leta sèvis. Men Bib la pale omwen de twa kalite kouwòn ke kwayan yo va resevwa. Dabò, kouwòn de vi, pou moun ki pèsevere e rete fidèl jouk yo mouri. Answit, kouwòn de jistis pou kwayan ki mennen bon konba e ki kenbe lafwa. Anfen, kouwòn de glwa ou enkòriptib de glwa pou kwayan ki non sèlman disipline tèt yo, ki kenbe kò yo di, men tou pou lidè ki mennen moun bay Kris e ki pran swen pèp Bondye a ak kè yo, san enterè mesken, malgre eprèv ak dlo nan je. Yo travay pou sove e ekipe nanm. Dezyèm kalite rekonpans, honneur des vainqueurs. Ot ke se rekonpans sa yo ki rele kouwòn ou ke Labib fè senbolize pa dè kouwòn, Gon kalite rekonpans relasyonèl espirityèl ki eksprime entimite etènèl nou ak Kris. Yo kondisyonèl, paske yo egzije pou ranpòte viktwa, viktwa sou le peche, viktwa sou la tyedè, viktwa sou la pèsekisyon, lapè, lè konpwomi, eksetera. Wi, se yon seri de distenksyon espirityèl, de privilèj etènèl, inik e ki pa transferab ke venkè yo va jwenn Apre yo fin mennen fidèlman yon seri de lit enteryè pou rete nan sanktifikasyon, nan imilite, nan lanmou pou laverite. Rekonpans sa yo mwen rele yo honneur des vainqueurs. Nou jwenn yo nan liv Apokalips chapit 2 e chapit 3 a ki pale de mesaj pou 7 egliz d'Azi Minè yo. Kòm nou di w, se pwomès ke Jezi fè pou onore moun ki goumen jouk yo genyen batay la. E rekonpans sa yo se, 1, L'arbre de la vie qui est dans le paradis de Dieu. Se pyebwa ki bay lavi an, nou te wè l nan jaden Dedenn nan premye liv nan Bib la ki se Jenèz, e nou vin wè l nan Nouvèl Jerizalèm nan, nan dènye liv nan Bib la ki se Apokalips. Antouka, moun ki va manje ladann p ap janm mouri, yo va viv etènèlman. 2, Lamàn kache. Sonje ke màn se te manje sa a ke Bondye te voye nan syèl la pou Izrayelit yo lòske yo te nan dezè lan. Sa fè m panse tou ak Jezi ki se pen vivan ki soti nan syèl la, dapre Jan 6, 50. Antouka, lamàn kache se petèt yon nouriti espesyal ke Bondye rezève pou les rachetés. 3, Moun ki goumen jouk yo genyen batay la va jwenn yon kayou blan, sa vle di yon ti wòch blan, ak yon non nouvo. Sou tan apot Jan, yon kayou nwa te senbolize dezapwobasyon ak kondanasyon. Men, kayou blan li menm, li te senbolize omwen twa reyalite. Li te la pou di yon moun jwenn jistis li oubyen liberasyon l nan yon pwosè. Li te senbòl viktwa yon atlèt te ranpòte nan yon konkou. E li te yon fason pou yon mèt kay te di envite l yo byenveni nan yon fèt. Petèt kayou blan nou va resevwa se va yon biyè dantre pou nòs anyo a oubyen jis yon rekonpans pou lè venkè. E li va gen ekri sou li yon non nouvo pou chak grenn kwayan. 4, Otorite sou nasyon yo. Sonje ke nan milenyòm nan kretyen yo va renye oubyen gouvène ak Kris. Nou va dirije nasyon yo. De tout fason, na wè sa pi devan. 5, Letwal di maten. Letwal di maten se siy avankouwè jou a. Li taye banda nan syèl la apre blakawout lannuit fin tire lareverans oubyen rale kò l ba l pase. Letwal di maten senbolize Jezi menm ki, apre blakawout fòs fènwa ak tenèb peche mond sa fin galonnen, Jezi va tounen pou tout moun wè laglwa l. Men, venkè yo ap gentan kontanple fas li depi avan sa. 6, Vètman blan. Rad blan se senbòl jistifikasyon ak sanktifikasyon. Kris va onore piblikman tout moun ki te mache nan sentete sou latè. Li va fè yo mache an vètman blan. 7, Tounen yon poto nan kay Bondye a. Sa ta vle di nou va genyen yon plas donè nan wayòm fiti lan. 8, Kris va make non Bondye ansanm ak non lavil Bondye a sou venkè yo. Sa vle di, Bondye va enprime karaktè li nan tout moun ki goumen jouk yo genyen batay la, e non li sou nou va temwanye de apatenans nou a li menm etènèlman. 9, Kris va fè moun ki goumen jouk yo genyen batay la chita bò kote li sou fotèy li a. Donk, venkè yo va pataje laglwa Kris nan wayòm li an. Donk, gen enterè pou pa bay vag, gen enterè pou reziste. Sòlda. Menm lè ou santi ou pou kont ou nan konba a, menm lè ou santi ou pèdi motivasyon kòm gèrye oubyen konbatan nan lame Bondye a, menm lè antouraj ou pa ba w gou pou kontinye batay la, ou dwe kontinye pote kwa w, ou dwe kontinye goumen jouk ou genyen batay la. Charles Spurgeon di, Nan syèl la, p ap gen moun k ap pote kouwòn e ki pa t konn pote kwa yo sou latè. Sove a gratis, men resevwa kouwòn mande sakrifis ak zèv jis. Donk, mwen ankouraje w, kenbe fidelite w, motivasyon w, vijilans ou oubyen pèseverans ou nan travay la. Bondye ba w gras pou sa pou w monte montay eprèv lavi kretyèn nan. Non, pa met nan tèt ou pou pye w repoze lan pye mòn nan, men nan tèt mòn nan. Pou ki jan monn nan chavire tèt anba sa a se pa ta siy ki anonse retou Jezi ak lafen an? Ki jan evènman dènye tan yo dwe dewoule youn apre lòt dapre Bib la? Ebyen, se kesyon sa yo pastè Roldy Telasco reponn nan nouvo liv li a ki gen pou tit Konprann evènman dènye tan yo. Konprann evènman dènye tan yo se yon veritab eskatoloji biblik ki prezante nou youn apre lòt ak an detay etap dewoulman gwo evènman lafen yo tankou anlèvman legliz, tribilasyon, retou Jezi, milenyòm, dènye jijman ak eta etènèl. Ou ta vle metrize kalkil 70 semèn Danyèl yo? Ou vle konnen kisa mak bèt la ye, kilès 144 000 moun yo, 24 vyeya yo, de temwen yo ye, ak rezondèt lagè israyelo-palestinyen an? Enben, Konprann evènman dènye tan yo se liv ou bezwen an. Pou moun ki Etazini ak Kanada, kontakte nou nan nimewo 857 991 37 70, 857 991 3770. Konprann evènman dènye tan yo se liv moman an.